moun, welcome back sou channel la pou yon nouvo video. Ok, avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki subscribe sou channel la, m ap di mèsi a tout moun ki kite yon comment nan dènye prank zi. Wè nou menm, wè nou menm, m pa zanmi nou non, m pa zanmi nou serye, m pa zanmi nou non, wè jan nou kontan paske Zi prank mwen, Zi fè m kriye, m pap janm, m pap fè prank sou channel sa ankò. M pap fè prank sou channel sa ankò. Non, m ap fè ti prank sou channel la. Men m te fache, m te vrèman fache. Pou lapèn, yè m te fè yon ti prank sou li, sou Delgado's Fam. Pa bliye pou al gade l. Pa bliye al gade l, ok? And then, yeah, mèsi anpil timoun. Nou kite yon pakèt mesaj, yon pakèt comment pou mwen. Mwen wè yon pakèt nan nou ki la, ki pa janm te kòmante la, kè m kontan anpil. Byen ke nou fè m fache tou, tout moun ap di Team Zi, Team Zi, Team Zi. But anyway, Zi ap ri, Zi devan e Zi k ap kondwi la, Zi ap ri. But anyway, m tèlman kontan paske m wè gen anpil moun ki la ki pa t janm kòmante. Kounye a m di, oh wow, ou wè sa m di la? M kontan! So yeah, timoun, m ap pote plis ti prank pou nou paske m wè se sa nou renmen. M ap pote plis ti prank pou nou. Men an atandan, pandan m ap pote prank pou nou, ann pase, ann fè ti vlog sa jodi a byen vit. So jodi a, yon bagay m vle montre nou, espesyalman pou moun k ap viv isit yo, ok? M ap montre nou yon fason pou nou fè yon ti kòb sou kote byen vit, ok? Byen, byen vit. So, se yon bagay ki rele Instacart. Men kòm se pa pwomosyon, e pa peye yo peye m pou sa, nothing. Ou konn wè kòmsi w al travay, ou fè 8 èdtan travay, and then, Zi ap bay move kout volan, eh. Ou konn wè al travay, ou fè 8 èdtan travay, and then, ou just chita sou chèk lan sèlman. Ou wè sa m di w, sou ti chèk lan. Tandiske bil gentan pran tout ti chèk ou nèt. Si w gon machin, ou gen machin ou, ou kòmsi konn katye kote w rete a, oubyen ou konn state kote w rete a, ti job sa ou kapab fè l. Paske se li menm mwen menm ansanm avèk Zi nou pral fè maten an la. I mean, Zi gentan leve l al fè Lyft, l al fè taksi, paske nou toujou fè ti job sou kote. Paske nou gon pakèt bil, timoun. Nou gon on pakèt bil. Mwen menm ansanm avèk Zi nou loaded ansanm avèk bil. So, paske, like, on lòt bagay ankò, like, mwen menm, m pa gen chans kòmsi, like, pou yo ban m food stamp, bagay sa yo, m pa gen anyen, like, leta pa ede m nan anyen. And then, espesyalman tou, m pa ka al dèyè bagay sa yo tou, petèt ti gason m nan m ap ba l pou m antre an, m pa vle kòmsi li afekte bagay ti gason m nan. Sa vle di manje, babysit, kay, machin, rad, tout bagay nèt, tout bagay nèt, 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 se nou menm ki peye yo, nou pa gen okenn èd ditou. So, se sa k fè nou toujou kòmsi chache fè, sorry, si telefòn nan ap tranble, se Zi k ap kondwi. So, se sa k fè nou toujou chache fè ti job sou kote. Ou wè sa m di nou, nou toujou chache, menm si ou fè yon 50 dola pa jou, menm si ou fè yon 20 oubyen 30 dola pa jou, se kòb li ye kanmenm. Paske fò w met gaz nan machin ou, fò w manje nan travay, fò w manje lakay ou. Ou konprann, like, gen yon seri de bagay pou fè, fò w met rad sou pitit ou. So, m ap montre nou kijan pou nou fè ti bagay sa. Ale sou telefòn nou. Oh, machin ap tranble anpil, talè, talè. Ok, timoun, jan m t ap di nou, se sa w ap bezwen, se telefòn ou, w ap bezwen telefòn ou. And then w ap bezwen pou download aplikasyon. M ap mete foto aplikasyon la pou ou kapab wè l. Ok, lè w fin download app lan, timoun, ou fin anrejistre bagay sa yo, y ap voye di w konsa, kisa pou w fè. Y ap voye yon kat ba ou, epi a menm kat lan, yo, w ap itilize kat lan pou al achte. Bagay la se shopping pou moun. Kòmsi ou shopping pou moun. Moun nan chita lakay li, w al fè shopping pou moun nan, epi moun nan peye pou shopping nan, epi moun nan ba w tip. Tankou kounya la, Zi vin pran youn la ki gen 13 oubyen 14 item ladan, epi yo peye l 15 dola. Li pa mal ditou, yon bagay k ap pran yon 30 minit, men kisa l fè, ban m montre nou. Èske w wè sa l fè la? Is that it? Wonder Bread Texas. Wonder Bread Texas. Let me see, babe. Ou wè jan l parèt nan app lan, timoun? Men kijan l parèt nan app lan. Epi li scan kèlkeswa sa yo mande l lan. And then, l ap montre ke menm kote l scan nan, si se item nan li ye, l ap di w yes, se item nan li ye, epi w voye l ale. Paske pou moman la, l ap chache pen. Epi l ap tou ale. Depi w jwenn item nan, l tou ale. Sa vle di, ou pa bezwen pè pou di e si w pran bagay ki pa sa, non. W ap pran sa ki sa. Paske yo di w chak sa w chwazi, w ap scan li pou wè si se li menm li ye. Ok? Mwen renmen fè bagay sa a, Zi, paske nou have a lot of fun. Found item? Uh-huh. Scan it and there it is. There you go. And wè li just ale. Depi maten l ap travay la, wi, timoun, kote w wè li la. Maten l gentan leve a 6 è. What time did you wake up, Zi? This morning? Li leve depi a 6 è, l al kondwi. Lè l kondwi l fon 30 dola, l vin lakay la, l pase ti tan avè nou kounya la. Men nou vin fè Instacart apre sa pou nou al travay. Nou al travay menm lè jodi a. Is that it? No. La Tapatia. Because no, babe. There you go. Yeah. Nou konn sa k bèl lè n ap fè bagay sa, ou ka menm fè l ansanm avèk fanmi w. I find them. Yes. Ou ka menm fè l ansanm avèk fanmi w, fè l a pitit ou, fè timoun yo al chache bagay yo ba ou. But yeah, timoun, sa tou li kòmsi ede w nan yon sans, like, w ap konn nan ki store, paske yo vann yon pakèt store. Gon pakèt store w ap konnen, and then gen store tou w ap konnen ki pri bagay yo. E sa k fè mwen renmen fè l ansanm avèk ti, paske nou konnen mwen menm k achte manje lakay la. So, w ap konnen pri bagay yo, w ap konnen kòmsi, ki kote pou al achte, ki kote ki pi bon pou ou. Epi, l ap ede w, ou wè sa m di w, l ap ede w pou save ti kòb ou, l ap ede w fè yon pakèt bagay. Gon bagay m ap chache, yon bagay m ap chache la, wi. Yon bagay m ap chache la, wi, hold on. Bagay nou fè timoun, lè ou pa jwenn bagay lan, ou just ekri moun yo, men di y ap danse. Why you dancing? Nou rete yon sèl bagay, men fi a bezwen pen, let me show them. So, men pen li bezwen an, but pa gen l. So, nou text li pou nou kapab fè l konnen ke pen l bezwen an, pa gen li, but li bezwen pen an, nou cancel li, li remete l back ankò. So, zi ekri l, n ap tann, se sèlman sa, lè kòmsi, like, ou pa jwenn bagay la, ou pale sa avèk customer a, oubyen rele customer a, ou fè l konnen. Ok, timoun, piske nou pa jwenn pen an, nou just refund li, nou voye lajan back bay fi an, so kounya la nou pral peye. Epi men kat lan, yo voye ba ou an, son, what is that, debit card, credit card? That's a MasterCard. That's a buy everything you want card. Ok, so kounya nou pral peye, nou pral peye ansanm avèk kat lan. Ok, m pral montre nou jan li parèt. Men, so, men kijan l parèt. Men kijan l parèt, yo di w montre kachè an sa, bagay sa yo. And then, tout sa w just peye. Apre sa, l ap ba w adrès moun nan, and then nou pral depoze l devan papòt. Ok, kounya nou fin fè shopping. Se Christmas mwen. Nou fin fè shopping, so, nou nan machin nan, nou pral depoze. App la montre w kijan pou ale kay moun nan pou al depoze. Ban m montre w kounya. Ou wè li, right after app lan ba w adrès kote pou ale a. So, timoun nou wè kòmsi li di ki kote pou. Ok, timoun nou wè kòmsi yo ba nou, y ap ba ou kòmsi instruction kisa pou fè, yo di kite li sou tab ki bò dwat lan, devan papòt la. So, timoun, men kay kote ke nou vini an. Ou wè, e pa sèl nou menm ki fè Instacart lan. I'm just doing a YouTube video. Ok, ou wè, e pa sèl nou menm. Kounya la, nou fini, nou fin fè ti kòb la. Nou pral lakay nou. I was about to go straight. Really? Nou fin fè ti kòb la kounya la, nou pral lakay nou. So, pa di ke Miss Darline pa montre nou kijan pou nou fè ti lajan sou kote, ok? Pa di, Miss Darline montre nou kijan pou nou fè nails. Miss Darline di nou pou nou pran nail kit lan sou website lan. Miss Darline montre nou kijan pou nou fè storage. Miss Darline montre nou kijan pou nou fè Instacart. Miss Darline montre nou kijan pou nou fè de seri de ti bagay, ok? Pa bliye pataje videyo a pou bay yon fanmi w, yon zanmi w, di yo pou yo abòne sou channel la, paske channel la montre nou, montre yon pakèt bagay. M ap kite nou la epi m ap wè nou ankò nan yon nouvo videyo. Se te yon ti videyo tou kout, tou kout, tou kout, and then pa bliye ke m renmen nou anpil. Bye!